se mari m vin dòmi nan do m. Se sa w ta swete? Se sa m ta swete. Se pou m wè. Pitit manman pral sòti. Mwen kite kay la nan men w. Ki fim w ap gade la? Oh, kò a pa bon. Sa w genyen? Si l vini l pwazon chita nan salon sa la pitit m pap ka sòti. Sa vle di zanmi w pa ka vin lakay ou tou? Yo, Smitty. Oh! Sa k ap fèt, nèg? Chita non, apa. Ah, mèsi, papa. Oh, ou resi ban m baz. Ah, monchè, ou konn ba yo, frè, ou konn ba yo. Paske se pa mwen sèl ki ka ba w baz. Non, fò m tcheke w tou, sa k ap fèt la? Ou konnen nou la nou poze, men, m pa tande w, men, w ap pran plezi w, w ap vire, men. Monchè, travay, frè, travay, men, kòman aktivite yo? Ou konnen, nou la n ap swiv, men, nou la m ap veye lisans lan, lisans lan poko vin jwenn mwen. Monchè, m sitèlman prese la, frè. M p ap rete non. Bon, m sèlman prese la, brother. Oh, sa k pase? Enben, dèyè dife w te vini, men. Monchè, ou konnen baz mwen ye. E baz mwen ye, man. Ou konn madanm mwen. Yeah. Madanm mwen di m yon bagay dènye fwa la, men. Madanm te di konsa, w ap try pou w pale avè l, man, pou w renmen avè l dèyè m nan, papa. Tankou m ap try pou m pale avè l, tankou nan ki sans? Renmen avè l, frè. Tankou madanm a, monchè. Renmen avè l, wi. Yo, sa fè m mal, frè, m tande madanm mwen. Madanm ou di w sa, wi, Bradley. Jan w tande a, frè. Men ban m poze w yon kesyon. Etanke ou menm, etanke patnè m, kisa w panse? Èske w met nan tèt ou m ka, mwen, m fè yon bagay konsa? Monchè, ban m di w yon bagay, man. Ou konnen depi lontan m konnen w se vre, but, madanm mwen e madanm mwen, frè, sa l di m nou ap toujou kwè l, man. Paske madanm mwen li ye, brother. Sa vle di ou kwè sa l di a, Bradley? E pa fòt mwen, man. Se konsa l ye, paske madanm mwen, frè. Sa vle di ou jis vin lakay mwen, ou vin fè m konnen ke madanm ou fè w konnen ke m mande l renmen, pa vre se sa? Bon, imajine w, brother. Depi, e pa pou depi madanm mwen di m sa. Si te baz mwen te, t ap chache yon jan kanmenm, si pa t sa l te ye, madanm mwen te fè yon, ok, si te li ki te fè yon jès. Men èske, e si tou m pa t konnen tou? Ok, si te yon jès li menm ki te fè yon jès sou ou, ou t ap kitan rele m chache kote m ye, ou t ap try pou pale avè m. Men e si m pa t konnen sa tou? E si m pa konn sa tou? Sa vle di madanm mwen ap file w pa konn anyen. Sa vle di ou konfime ke mwen menm, ou konfime ke se mwen menm k al koze ak madanm ou. Pa vre? We will talk, bro. Depi lontan, man, nou konn jere bagay yo ansanm, bagay sa yo, men la, men nou yon kote diferan, brother. Come on, man. Antouka, bro. Se baz mwen te ye, frè. Mwen se frè m, wi, frè. Sa vle di ou panse m te ye. Kounye a ou gentan chanje avè m, ou panse se baz mwen te ye. Paske, oh, bon, madanm mwen, frè. Madanm mwen ap di konsa. Smith file madanm ou. So, e pa, bon, e sa madanm mwen di m, wi, frè. Ok, bro. Nou pa bezwen nan plis pale, sa p ap mennen nou kenn kote. Tou senpleman. Yo, baz, m pa pèdi w, brother. Yo, m pran sa bagay la nòmal, m vin la avèk, m vin la cho la, frè. Yo, si pa, man, yo. Epi m mal alèz wi, frè. Konnen w pa konnen wi, frè. Pase, yo, sa boulvèse mantal mwen, frè, m pa ka dòmi non, papa. Bon zanmi m, madanm mwen, nan relasyon dèyè do m, man. Come on, man. Madanm ou di w konsa, Smith koze avè l, pa vre? Yeah, bro, that, yo, that, Ok. Like, you being fake, bro. Yeah, pa gen pwoblèm. Kòm ou deja kwè, kòm ou deja kwè, m pa ka di w anyen. Ok. Yeah, that's being fake, bro. Ok. Bon bagay m ap di w, frè. Pa gen pwoblèm. M ta swete sa l di a, si sa l di a se pa sa, m ka konprann. Men si sa l di a kwa, brother, m ap dezòm pèdi, frè, paske, yo, non, ban m di w pawòl. Realistic, bro. I gotta be realistic. Tande, tande, tande. Kòm ou pa t fè dezè w m pèdi avè m ankò. Dayè, m te deja respekte limit mwen. M pa bay di m pral respekte limit mwen, non. M te deja respekte limit mwen. Alò, si ou pwouve m ke madanm ou di w yon bagay, ou konfime l, pa gen pwoblèm, frè m. Men yon sèl bagay m ap di w, nan lavi a, gen sa k rele le karma, ok? Gen sa k rele, gen sa k rele le karma. Bagay karma w ap pale a, ban m di w yon bagay, brother. Karma frape pòt tout moun, wi. Brother, karma w ap pale a, frè, ban m di w yon bagay, man. Mwen, m konnen m toujou bon zanmi w, m toujou bon patnè w, man. E pa vre, ou pa bon zanmi m ankò. Ou pa bon zanmi m ankò. Enben, pa gen pwoblèm, frè. Ou wè, m ap di w la, sèlman sa, m wè, m yon bagay, m ap di w yon bagay avan m ale, frè. Lè w wè m nan lari, brother, pa pale avè m non, frè. Lè mwen nan lari, pa pale avè w? Non, monchè. Bon, ou wè ki fè m pa debloze, ou wè ki fè m pa debloze sou ou la, m pa fè deblozay sou ou la, se paske lakay ou m vini. Gade jan Bradley gaye zanmi avè m, mesye. E paske lakay ou, brother. E paske lakay ou se lè, e m toujou di sa, depi lontan, granmoun toujou konsa, lè w vin lakay moun. Pa gen pwoblèm, frè m. Ou vin lakay moun, nèg la ba w chèz. Mèsi anpil. Non, monchè. Yo, bagay serye, frè. Mezanmi, m de kay manman m byen pwòp, mezanmi. Adye, lavi sa, lavi p ap dou non, Bondye, gad kote m ap dòmi, Jezi. Anba yon kòn trelè m ye, la m fè tout di tout, la m benyen, la m pipi, bon. E moun k ap pase ki ban m ti manje sa yo m mete atè la, kè m tèlman bouche m pa ka manje. Mezanmi, gad kay m non, Bondye nan Amerika. Mwen k met tèt m nan bagay sa, Bondye. Adye, Bondye, m ap chanje wi. Oh, lavi sa. La m fè tout di tout e bon m te fè vye kòn trelè sa te la. ki fè lapli pa mouye m. La m dòmi, la tout djòba ka kòman m ye, la tout afè m nan tout afè. Ay, men kounye a, i fon lè la, m pa konnen si pa gen move je k ap ay pase. Bon, lè sa se lè pou moun, tout moun nan, pa gen moun ki nan lari, bon. Mwen sèl m chita anba kòn trelè a, m pa konnen si pa gen bèt, m pa konnen sa pou m fè a sa pou m pa fè. Adje lavi sa! Shit mesye! E sa Shaina fè m? M panse ke si Shaina renmen m, m pa kwè se sa l te ka fè, li di Bredly m mande l renmen. Antouka, kòm Bredly pat konnen, Bredly konnen, m nan san m nan san nèt. Jodi a m ap rele manzè e m ap montre l m pa konnen yon mèd. Sa manzè fè men. Baby kòman w ye cheri? E pa plis pase m non, m panse avè w tou, okontrè m pa dòmi. E bon, tout bon manmi, okontrè se rele m rele w la, m tèlman anvi wè w, m pa konn kòman w ap fè e pou ke w pull up sou mwen la, paske èske w pa ka vin wè m la lakay mwen, paske m pa ka tann. Enben ok manmi, m ap voye adrès lan pou ou tousuit. Ok. Enben ok baby, mwah. Ok, thank you baby. Ok. Ok. Men m pa ka fè lach. Oh manmi, apa w gen valiz nan do? Kote w prale la? M pral fè yon ti sòti. Ki bò w prale? M pral wè Love depi l akouche a m poko wè l, m pral wè baby. E vre? Yeah. W ap fè anpil tan? M pral pran de twa mwa. M gen ti travay m fè pou li lè m rive, ou konnen m gen lontan m pa wè l. M pral sòti, ou gon mòd ay chita sou do kay la anlè a, w al chita sou do kay la. Non, sa m pral fè anlè a, manmi? M pa bezwen moute anlè a. Epi m pa timoun piti tou, menm si m te moute anlè a. Kisa w al fè anlè a? M gen dwa al pran ti van anlè a. Pa gen è kondisyonè andedan kay la? Non, men m pa ka fèmen andedan chak jou. Se pa Ayiti w ye, moun al chita sou do kay. Se Ayiti moun konn al chita sou do kay. Kay la nan men m, fè w konfyans, tande. Ok, manmi. Pran manje nan frijidè a, manje, pran ji pou w bwè. Epi kouche tande. Wi manmi, m dakò. Pa fè dezòd non. Non m ap fè sa. Enben ok cheri. Be careful wi nan lari a. Dakò, bye bye. Enben ok dakò manmi. Yes. Yes! Sove! Li labib ou priye chak jou, priye chak jou, priye chak jou. Li labib ou priye chak jou e ou va grandi. Efezyen 6 vèsè premye. Enfants, obéissez à vos parents. Vèsè a di pou anfan obeyi avèk paran yo. Kounya la, m anba kòn trelè sa. Si m te konn obeyi manman m ak papa m, m pa t ap anba kòn trelè a Bondye. Kounya la, jan vèsè a di a, m ap sètoblije m ap ay fè l. M ap obeyi avèk manman m avèk papa m. Kounya Bondye, m pral mande w direksyon pou manman avèk papa pou touche kè manman m, plis se manman m ki machòchen an. Plis se manman m ki pa vle wè m Bondye. Souple Bondye, wa met yon lapidemi sou manman m. Wa fè l kite kè di. Wa fè l konnen se m pitit el m ye Bondye, wa fè, wa voye yon zanj. Wa debloke yon zanj vin chèche m kote m ye a pou mennen m tounen kay manman m. Oh Bondye, Pitye pou papa m Bondye. Pa kite papa m tonbe nan tou, men kanta pou manman m Bondye wa bay yon pen, wap rache tout dan manman m. Kiyès? Kiyès? Baby! Kòman w ye manmi? Chita non. Ouff. Bon, baby sa w gen w bèl konsa hein? Ebyen w sou kè m cheri. Oh my God man. Ban m di w yon pawòl. Ou pa konnen menm nan moman w ap pale ansanm avè m yo, m t anvi manje w. E ou pa janm di m sa? E pou kite se mwen k vin fè premye pa a? Ou konnen, m ka fè kapris cheri, men m yon ti jan pè tou. Pè pou kisa? 10, ou konnen isi, yo di m isi frajil. Sitou, E lè nèg la gen mennaj li pou lè w ap vire avè l. Men ok, kòman nou pral jere sa cheri? Paske mwen se yon nèg ki damou, fòk m ba w tan, fòk nou pran ti plezi, ti womans, ti sesi, ti whatever. Te janm gen frajil vre? Jan w wè l gwo a la, pa t janm te gen frajil. Ou wè m di w sa, misye, m ka jere ti sa. M di w sa cheri, m di w m ka jere l. China. Sa vle di m konn tout ti kote l fèt, tout ti antre l, m ap ka fè tout bagay. Cheri, w pa bezwen enkyete w. Ou vrèman womantik wi. E mwen menm? Ou wè avè m? Ou konn wè lè yon fi ap fè manje, ou wè moun ka tèlman fè w vin damou, lè w ap fè manje, chodyè a, ou ka panse se chodyè a w ap met sou etoufè an, lè w gade se pye w k ap bouyi, tèlman w avèg. Ou wè mwen menm, lè m gen yon fanm nan men m, m konn le goût du pomme, ok? Mesye, gad kote m sove aprèmidi a la. Manman m pa la, kay pou mwen, m ap fè sa m vle la. Ban m chèche nimewo. Ban m, ok. M ap jwenn li. M pral fè koze nan ti bout kay la la. Dat sa. Alo? Alo baby. Kòman w ye? M pa pli mal e ou menm? M anfòm baby. M pa tande w menm. Ah m pa m pa tande w menm. Men sak pase cheri? Depi lè nou te pale a randevou a m pa janm tande w ankò. Bon nou te gen randevou pou jodi a ou di depi lè nou te pale ou bliye? Baby sorry. Di m non, ou prè? Yeah m prè. Manmi m pa la kounya m ap fè w vin lakay la. Ooh cheri sa w di a la enpòtan vrèman wi. M panse ke ti pwopoze la m ta rezève l. W ap ban mwen l. Ah pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm cheri, m ap jere sa. Ou vin avèk ti kòb la tou pote l pou mwen, manmi m pa la, kay pou nou. Se pa pale, m ap byen prepare m pou ou cheri. Ou konprann pou m ka byen ba w sèvis. Yeah. Pandan manmi an pa la. M ap fè dlo kò w byen kò w. Yeah ok cheri, m ap tann ou, m ap voye adrès la pou ou. Dakò cheri, m ap byen antre nan rejim. Pa gen pwoblèm cheri, voye adrès la ban mwen, m ap pull up sou ou kounya la. Ebyen ok dakò baby. Dakò baby, m ap pull up sou ou, m ap jis fè Uber epi nan 2 3 minit m pull up sou ou. Pa rete non. Ah baby. Ebyen ok. Si w pa fè sa, cheri, si w pa fè okazyon sa, okazyon sa cheri, ou kwè m ap pèdi okazyon sa la? Ebyen ok dakò cheri, m ap tann ou baby, m ap tann ou. Fè rapid, fè rapid. Dakò bye bye. M ap voye adrès la pou ou. Dakò cheri. Dakò. Ok baby. Ok. Voye adrès la pou li. Men Bondye, m mande w se pou kase dan manman m Bondye, tout vye dan li gen nan bouch a yo Bondye, se pou kase tout, se li menm ki gen kè di kè nwè k mete m deyò, men Bondye, pandansetan m ap priye w pou kase dan manman m nan Bondye, men mwen m frekan m gen nan tran, men Bondye w pa gade sou eta m Bondye, men fò w jije avèk manman m pou w mete la, m gen 15 jou depi m ap dòmi la, moun ki mete ti manje. Manman m se manman zayen ye men m pase li pa pase bò kote m yon manman zayen yon manman pli pla pli ye m pa janm yon moun ki janm di se yon jou li pase bò kote m pou yo ta di yo wè m chita la menm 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 yon zanj li ta voye vin chèche m kote m ye a Bondye se pou beni Bondye se pou kase tout dan kase tout pye mete l chita pou li pa kouri vye machin nan nan lari a ankò l ap kouri vye machin nan ankò vye machin ki pèdi fren ki pa konn kote l ap ale tout jounen l ap kouri moute l ap kouri desann si l te rete nan kay la li t ap veye m paske nan sa m pre a m pa t ap pri nan sa nan sa m pre a e kote manman m pran. Kilè ou prè? Kilè w ap mete w dispoze pou n kòmanse? Cheri, depi jodi a menm, m prè. Depi lè ke m te fin aksepte pou m te vin pale avè w la, m te prè ak tout bagay, m te prè ak tout sa k ap pase. So cheri nou bezwen fòk nou sòti, fòk nou al nan bal, fòk nou al nan sinema you know, fòk nou fleri. Ou renmen bal? Oh of course! Oh yeah, m kwè gen yon, m kwè Bedjine ak atis la k ap jwe demen swa, sa w panse? Nou prale. Ou prale? Of course. My God! Oh! M pral nan bal mwen menm. Bal danse. Ou pral danse avè m? M pa konn si w konn danse. I don't know! Sa ou pral fè repetisyon avè m anvan. Ou ta renmen fè repetisyon avè m? E kilè kilè ou vle ou vle repetisyon sa? Nenpòt lè, anvan n ale fòk nou fè repetisyon. Ok. Nou pral repete baby? Yeah. That's good. Dat sa l poko rele m, gade koze. Lanmou gason long ah. Chéri. Alo? Alo. Cheri, m gentan rive devan lakay ou a wi. Oh, dat sa m panse w pap vini non. Vini non, pòt la ouvri wi. 212. Ok, 212 zanmi? Yeah, fè vit. Ok, m ap Ok cheri, m tou la. Dakò. Ok. Talè cheri, m pral ouvri pou ou. Oh chéri! M te kontan wè w. Plis pase nou. Ah, m te kontan wè w. Mwen sa regle m cheri. Anyen, anyen, antre non. Mezanmi, dat m ap tann ou la. Manman, tout jounen l ap vin preche m, l ap vin di m sesi, l ap vin di m sela. Kot ki moun pran e kote m pran? Pye l te lejè, tout jounen grann te konn ap kale. Bon, m ap lage l sou TikTok. M ap mete l nan tout rezo sosyo lè m sot anba pon sa. M ap fè moun pou li. E kote m menm pran pye l lejè a? E sa fè lè papa m te konn pati, li te konn vin mennen moun dòmi avè l la. E kot manman m menm pran bagay sa ki fò Kounye a li pran m li mete m deyò. Bon m ap rele fousbouk pou li. M ap mete l nan fousbouk. M ap fè tout moun fousbouk yo demen kriye. Èske se mwen ki mèt ou? Se vre m pwomèt ou Toujou avèk ou Men pou jan w ye a, jan w imilye m Èske se mwen ki mèt ou? Di mwen Poukisa w imilye m? Ou maltrete m, ou pa pale avè m. Di mwen, poukisa w imilye m? Ou maltrete m, ou pa pale avè m. Pase. Hey mezanmi nan kisa m kòmanse pran la Bondye bon gad m ta distrè vre non Bondye men men sèlman map pale byen fò konsa m pa wè moun ki kanpe devanm pou map pale avè epi map pale fò Bondye hey douma pou mwen Jezi chanje m non Bondye map obeyi wi seyè papa tanpri papa chanje m non Bondye sèlman Bondye ay touche kè manman m pou mwen pou l kite pye lejè pou m pa pran kote l ankò. Ooh baby! Jodi a w fatige men oh. Kote sa m fè w la wap di m fatige la. Mezanmi! Oh ou te manke fè m endispoze wi. Kote endispoze a? Se nòmal cheri banm di w. Èske si m pat byen byen netwaye w se masisi w tap rele m? Kote sa m pote a baby sa? Bon yo toujou di nèg chèch e vye ti bagay. Non sa pa manti. Oh mezanmi! Nèg chèch e vye ti bagay yo di wi. Bagay la te bon cheri. Ou te renmen l? Pa renmen. Ebyen kounye a ou pral kòmanse peye wi. Kòman pou m peye w la cheri? Ah serye bon. A fè m bon mwen pran sa m lè m vle jan m vle. Èske ou kwè bren li te konn fò fò bwa? Baby. Non pa avè w non kès ki. Non sa vle di jan m fè la èske ou pa santi. Mwen gen bonjou orevwa l fè sèlman. Bonjou orevwa. Gade gade mwen. Oh oh my God oh mezanmi. Cheri jodi a la se mwen ki pral manje w se pa ou ki pral manje m non. Cheri nou manje w bebe. Yes.